a, mwen vin pale nou de Hugues Lubin Technology Services. Nan Hugues Lubin Technology Services, n ap ede w redwi bil entènèt ou. Kisa sa vle di? Sa vle di egzakteman, si w te konn peye 200, 250 dola, 180 dola pa mwa pou entènèt avèk kebo, ebyen, jodi a nou vin fè w konnen ke gras a yon sistèm n ap enstale lakay ou pou ou, menm si w te gen 2 bwat, menm si w te gen 3 bwat, even 4 bwat, epi w ka sezi wè w vin peye mwens ke 100 dola, pandan w gen tout chanèl lokal ou yo ak tout chanèl ke w dwe bezwen yo, ikonpri CNN, HBO e yon seri de lòt chanèl. N ap di w tou nan Hugues Lubin Services, nou enstale kamera. Pa egzanp, ou bezwen kontwole nani an ki anndan lakay ou a si l p ap bay pitit ou kou. Ou bezwen kontwole kiyès k ap antre lakay ou. Ebyen, sou telefòn ou, kote w ye nan travay ou a, n ap enstale pwogram nan pou ou, n ap enstale kamera a pou ou e w ap gen kontwòl lakay ou 24 sou 24. Kisa nou fè ankò nan Hugues Lubin Services? Nou ranje telefòn, nou ranje òdinatè, kèlkeswa mak la, nou ranje iPad, tablèt. Si ekran telefòn ou kraze, n ap ranje l pou ou, n ap ranplase l pou ou. Ou gen pwoblèm, telefòn ou slow oubyen li lan, ebyen rele nou nan 516 595 65 81 pou n ka ba ou sèvis. Nan Hugues Lubin Technology Services, nou ka monte yon private network pou ou, yon rezo prive pou ou anndan lakay ou, kote ke kamera w, televizyon w, telefòn ou, òdinatè pèsonèl ou, yo tout konekte ansanm sou yon rezo. E, sa ki pi enteresan, n ap enstale yon sistèm de sekirite avèk firewall pou ou, n ap enstale l pou ou pou anpeche w pran yon seri de viris e pirate rezo w la. Enteresan. Si w gen biznis, ou ka rele nou. E ou vle fè l lakay ou tou, ou ka rele nou. Nan Hugues Lubin Technology Services, non sèlman nou ranje òdinatè, sa vle di ke si w gen yon rezo enfòmatik e ke ou twouve ou gen pwoblèm, ou ka fè apèl avèk nou. E si w bezwen enstale yon netwòk anndan antrepriz ou a, ti antrepriz ou a ke w fèk monte a, ou ka toujou fè apèl avè nou, rele nou nan 516 595 65 81. Lubin Technology Services, nou la pou n ba w sèvis. E 24 sou 24. Si nou enstale, pa egzanp, sistèm kebo a pou ou e ke ou pa satisfè, ebyen ou ka rele nou. Tout kliyan ke nou sèvi avè yo deja, ebyen, se satisfaksyon a plis ke 100 pou 100. Ou imajine ou t ap peye 200 dola kebo, 250 dola kebo a tout entènèt. Non sèlman kounye a w ap peye mwens ke 100 dola e ou toujou gen menm chanèl yo. Enteresan. Alò, pa ezite rele nou. Si w bezwen kreye website ou, sit web ou, ou bezwen kreye baz de done ou, ou bezwen jere baz de done ou, ou bezwen jere website ou, ou bezwen ranje telefòn ou, òdinatè ou, ebyen pa ezite rele nou. Nimewo a se 516 595 65 81. Mèsi.